Sou dosye John Colem Morvan avèk Izo a. Alò, lè w byen gade, men se nòmal John Colem Morvan gen dwa enève vre. Paske gen de bagay petèt anpil nan nou ka pa konnen, men lè l fèt la, l se yon bagay ki ekstrèmeman biza e se yon bagay ki konplike. Alò gen anpil anpil moun m wè k enève nan dosye sa, Lynn enève, yon pakèt moun enève, men avèk rezon pou yo enève. M pral ba nou yon ti kalkil ti la. Izo ap poste li resevwa yon plak YouTube. Yon plak YouTube ki di l donk li rive avèk plis ke 100 mil abone sou YouTube. Se yon bagay ki enkongri, se yon bagay ki se yon derespektan ke l ka rive a tout abone sa. M ap vin sou sa nan dezyèm pati a. Men tande, YouTube. Li pa monetize an Ayiti. Sètadi si yon aktè an Ayiti, tankou yon aktè tankou Izo ki se yon chèf gang, YouTube li pa sipoze monetize. E de fèt, YouTube Izo pa monetize an Ayiti. Sa vle di YouTube rekonèt yon sèten nonb de peyi ki gen dwa monetize. Donk trè pwobableman, Izo genyen yon moun pa l ki nan dyaspora a, trè jeneralman Ozetazini Damerik, ki anrejistre nan yon kont AdSense pou Izo, kote moun nan bay sosyal security l, ou di mwen se yon biznis ke moun nan posede pou l bay EIN biznis lan, pou l kapab anrejistre chanèl YouTube sa pou Izo. Donk Izo an plis de kòb kidnaping l ap fè an Ayiti. E la m di w John Colem Morvan gen rezon enève a e li pete gon l tou tande non. Menm mwen menm zanman m, m gen lontan la Facebook pa monetize m se sa misye ap repete. Men fò n konprann fristrasyon an vre. E l oblije fristre. Sa vle di gon nèg ki nan dyaspora ki konnen Izo s on machann dezagreman, Izo s on asasen, Izo s on kriminèl. Li pran sosyal, li pran sosyal security l. Sa vle di social li, li bay. Nimewo SSN li, sa di Social Security Number li. Li anrejistre on kont AdSense ki fè Izo kapab genyen on chanèl YouTube ki monetize. Nèg sa, ok. Pou pa gen mwayen pou yo maske l Ozetazini. Chanèl YouTube Izo a. Poukisa pa gen moun ki report li? Poukisa l pa anpil moun pa report li vè YouTube? Alòske yo gentan genyen On pakèt koze. Yo gen on atik ke jounal Ozetazini ekri sou sa, ki pale de videyo Izo kòm chèf gang genyen an Ayiti ki ap fè plis ke milyon views. Sa vle di nou gentan genyen gwo gwo tonton medya ameriken ki gentan ekri sou sa. Pou nou pa ka ripòt sa bay YouTube avèk tout atik jounal yo, pou nou di men tande, Kòman fè Izo kontinye ap fè kòb sou on kont AdSense? Kit yo di w se pa Izo, se pa Izo k anrejistre a, sa pa gade m, m konn Izo pa gen sosyal wi. M konn Izo pa Ozetazini. Donk gon moun Ozetazini ki anrejistre sou kont Izo kounye a pou gouvènman ameriken. Amwenske gouvènman ameriken ap pase nou nan tenten. Gouvènman ameriken an di l mete on milyon dola sou tèt Izo. Ok, bon nèg sa li menm k ap ede Izo fè videyo l sou YouTube, videyo pwopagann, videyo mizik li tou. Kòmsi ameriken li menm. FBI son betizè FBI ye? IRS son betizè li ye? Paske kont lan li gen non. Gouvènman ameriken pa menm bezwen fè gwo efò non. Pou yn fwa yo pa menm bezwen rele YouTube mande YouTube ba yo kiyès ki gen kont sa. Kont lan chak ane yap voye W2 oubyen 1099 si wap travay Ozetazini. Donk W2 a 1099 ap di kiyès. Alò rezo YouTube yo menm Facebook m kwè se 1099 yo bay si m pa fè erè. 1099 la al jwenn on ofis gouvènman ameriken k rele IRS ki okipe l de pawòl taks. Sa di l voye taks la, demand taks la bay moun sa. Donk gouvèneman ameriken an pa menm bezwen al mande lòt kote. Donk on bagay ki al devan tribinal tou senpleman epi on jij ba akò li, ebyen gouvènman ap poulòp dosye a nan IRS e y ap wè kiyès ki fè kòb sa pou Izo. Alò èske moun nan pran kòb li li menm pou l achte zam pou Izo? Èske moun nan separe kòb la Izo? M pa konnen. Men de tout fason, kòb sa moun nan fè a, se yon lajan ki se yon lajan krim ke l ye. Paske nan videyo Izo yo, gen anpil nan nou k pa wè sa, videyo yo gen kadav tout bon ladan yo. Videyo yo gen kadav pou tout bon ladan yo. Se kadav reyèl ke Izo itilize. Sa di Izo ap fè yon pwopansyon la kote l ap fè pwomosyon pou krim, pwomosyon pou gang. Si w mete yon milyon dola ameriken sou tèt Izo, si w gen yon nèg Ozetazini ki ka sèvi avèk Social Security li, SSN number li, oubyen avèk EIN biznis li, pou l fè Izo fè kòb, ebyen nèg sa se nan asosyasyon gang Izo a l ye. Fò Lèzetazini di nou, sa l ap di avè nou an pou l di nou l klè. Èske l ap pase nou nan tenten, oubyen èske li deside aji kont Izo? Paske la l pa bezwen èd YouTube anpil. E dayè nan chaj ke Etazini peze kont Izo yo, Ou poko jwenn Izo toujou men ou ka kòmanse mare nèg Ozetazini. Nèg sa ki bay social security l la pou Izo gen chanèl YouTube la, ou ka kòmanse mare l. Alò pa bliye tou, y ap voye plak YouTube la kote moun nan anrejistre a. Sa vle di kisa? Sa vle di plak YouTube Izo a, yo voye l kay moun sa Ozetazini. Donk moun sa swa peye avyon pote l bay Izo oubyen ba yon moun pote l bay Izo an Ayiti. Sa vle di moun sa tèlman renmen Izo, li òganize dosye l nan DHL oubyen nan avyon pou l ka pote bay Izo pou Izo ka vin poste. Paske la, ou dakò avè m, Izo imilye nou. Oh, Izo imilye John Colem Morvan. John Colem Morvan pase pou yon tentennad devan Izo wi. Chak jou w chita w ap denonse yon nèg. Epi kounye a men nèg la ap resevwa plak YouTube ou poko gen plak YouTube sa w menm. Izo resevwa plak YouTube la genlè anvan Morvan wi. Non, Izo ridikilize Morvan monchè. Se sa k rele yon ridikilize. Ou pa konn wè lè yon moun di w, ah tande non, tu es ridicule! E sa Izo di Morvan la wi. Izo ridikilize Morvan, Izo pase Morvan nan tenten. E pa Morvan sèlman, pase sosyete a tou nan tenten. Li pase nou tout nan tenten. Izo di nou se yon vedèt li ye. Se nou menm ki pa konn sa k rele vedèt. Nou panse se Jean Jean Roosevelt ki vedèt. Nou ka panse se Belo k vedèt. Nou ka panse se Jean Jean Roosevelt zanmi pa m ki vedèt. Nou ka panse se Belo k vedèt. E vre zanman m? Non monchè, Izo di nou l vedèt pase Blaze One. Se sa Izo di nou la wi. Izo di nou Blaze One pa ka afiche, Blaze One pap jwe. Li menm li fè nan 5 segond lan, nan baz 5 segond lan, tout rapè vin jwe pou li. Se Izo kap fè koze nan yon peyi. Kounye a nou chita nan yon peyi kote gang nan fè de bagay ki prèske vin sanble ta kon nòmal alòske se de bagay anòmal yo ye. Fò nou ta mete gang sa yo hors d'état de nuire e dayè m toujou renmen repete mo a. Yon bon gang son gang ki anba tè. Prensip zanman m. Nou pa wè depi lè Odma mouri a ou wè janm renmen Odma? Ou janm wè m pale mal de Odma depi l mouri a? Jamè de la vi monchè, m renmen gang ki anba tè yo. Depi yon gang anba tè m renmen l. Tout gang ki anba tè yo, se gang pa m yo ye, m renmen gang sa yo anpil gang ki anba tè yo. Kounye a Izo fin manje tout pitit moun sa yo. 5 polisye Izo tounen kwòk mò. Izo chante antèman mò. Izo tounen pè savann li chante antèman. Kounye a Izo tounen tou bawon samdi, bawon lakwa, bawon nan simityè. Izo antere mò, l kenbe mò lakay li. Donk Izo non sèlman kriminèl ki touye mò, li tounen bouche, li rache moun met nan kivèt. Lè l fini zanman m, l al achte sèkèy, fè bòs sèkèy viv. Izo, Izo, Izo e bòs chapant li ye tou. Donk l ap fè sèkèy. Lè Izo fini zanman m, Izo chante antèman mò pi mal pase pè savann nan Latibonit. Wi, wi, e pè savann m konnen k konn chante antèman konsa. Epi lè l fini, Izo di e bawon samdi li ye, bawon lakwa, bawon tentennad. Epi l antere mò l tou fè simityè lakay li. Kounye a nou chita nan yon peyi, Izo ap manje pitit nou. Izo ap manje pitit lè l fini l ap vin agrese nou ankò. Sa di sou TikTok se Izo k ap mennen. Sou Facebook se Izo k ap mennen. Sou YouTube se Izo k ap mennen. Donk kounye a Izo sa li menm li pi mal pase Izolan. Epi nou menm li pran nou pou tentennad. L ap moke nou, l ap pase nou nan betiz. Non, kòm sosyete tou. Kijan tou pou tout moun sa yo abone avèk chanèl YouTube Izo? Se pa de moun ki al gade videyo. Lè w di videyo a fè 1 milyon views, li fè 2 milyon views, se de moun k al gade videyo a. Men lè yon moun abone a yon chanèl, sa vle di li asosye tèt li avèk chanèl la. Sa vle di li ouvè kò l mete bò chanèl la. Ok, bon, yon nèg ki abone avèk chanèl yon kriminèl tankou Izo. Ban m yon plas pou li. Men l se yon kriminèl tou toro. Pa gen moun ki pa konnen sa Izo ap regle nan peyi a. Li pa gen moun pa konnen Izo se manje l ap manje pitit nou. E Izo antere mò l fè mò pou nou. Izo fè mò pou nou, l fè kidnaping pou nou. Izo se bal li l ap pete e bandi pa konn gen zanmi. Anpil nèg konn kwè bandi gen zanmi. Mwa konn wè lè nèg ap bay bandi pale nan Facebook, m di tande ban m ba nou yon ti koze. Bandi sa yo n ap bay pale a demen y ap leve kont nou. Mwen menm gade pou devwa, m pa janm bay bandi pale sou platfòm mwen. M pa bezwen konnen si bandi ap fè views, si l pap fè views, bagay konsa pa enterese m. Ou pap janm wè m envite yon kriminèl sou platfòm mwen. M pran responsabilite m. M rele Fernando Estime, m pa ka asosye avèk gang, m pa ka asosye a gangstè, m pa ka asosye a sanzave. Non, non. M gen non m zanman m, m pap asosye avèk vagabon konsa. M pa ka envite yon bandi vini nan platfòm mwen pou l vin pale. Non, non. Platfòm mwen e platfòm m pwòp. Platfòm mwen e platfòm serye li ye. Platfòm mwen e platfòm kote m ka envite moun vin admire. M pa ka envite des repris de justice, des sanzave tankou Izo vin ap afiche yo. Non, jamè de la vi. Antouka sosyete a, m panse nou pran yon kalòt marasa, e se pa ti kalòt marasa nou pran, lòske se Izo, wi wi, ki ap resevwa plak YouTube anvan yon pakèt gwo vedèt an Ayiti, yon pakèt gwo chantè an Ayiti ki poko menm gen 100 000 moun abone avè yo. Sa di Izo fè l, li fè l nan boul figi nou. E wi, li fè l nan boul figi nou, la devan nou an, epi nou chita la, antanke sosyete, nou pa rele anmwe. Alò lapolis nasyonal konn di l ap chèche Izo. Eben, lapolis li sou YouTube, tande, al gade l sou YouTube. Wi, wi, lapolis konn di l ap chèche Izo, l sou YouTube. Al chèche l sou YouTube. E sou YouTube. Sou dosye John Colem Morvan avèk Izo a. Alò, lè w byen gade, Men se nòmal, John Colem Morvan gen dwa enève vre. Paske gen de bagay petèt anpil nan nou ka pa konnen, men lè l fèt la, l se yon bagay ki ekstrèmeman biza e se yon bagay ki konplike. Alò gen anpil anpil moun m wè k enève nan dosye sa, Lin enève, yon pakèt moun enève, men avèk rezon pou yo enève. M pral ba nou yon ti kalkil ti moun. Izo ap poste, li resevwa yon plak YouTube. Yon plak YouTube ki di l donk li rive avèk plis ke 100 000 abone sou YouTube. Se yon bagay ki enkongri, se yon bagay ki se yon derespektan ke l ka rive a tout abone sa. M ap vin sou sa nan dezyèm pati a. Men tande, YouTube, li pa monetize an Ayiti. Sètadi si yon aktè an Ayiti, tankou yon aktè tankou Izo, ki se yon chèf gang, YouTube li pa sipoze monetize. E de fèt, YouTube Izo pa monetize an Ayiti. Sa vle di YouTube rekonèt yon sèten nonb de peyi ki gen dwa monetize. Donk trè pwobableman, Izo genyen yon moun pa l ki nan dyaspora a, trè jeneralman Ozetazini Damerik, ki anrejistre nan yon kont AdSense pou Izo, kote moun nan bay social security l, ou di mwen se yon biznis ke moun nan posede pou l bay EIN biznis lan, pou l kapab anrejistre chanèl YouTube sa pou Izo. Donk Izo an plis de kòb kidnaping l ap fè an Ayiti. E la m di w John Colem Morvan gen rezon enève a e li pete gon l tou tande non. Menm mwen menm zanman m, m gen lontan la Facebook pa monetize m se sa misye ap repete. Men fò n konprann fristrasyon an vre. E l oblije fristre. Sa vle di gon nèg ki nan dyaspora ki konnen Izo s on machann dezagreman, Izo s on asasen, Izo s on kriminèl. Li pran sosyal, li pran sosyal security l. Sa di social li, li bay nimewo SSN, sa di Social Security Number l. Li anrejistre on kont AdSense ki fè Izo kapab genyen on chanèl YouTube ki monetize. Nèg sa, ok. Pou pa gen mwayen pou yo maske l Ozetazini. Chanèl YouTube Izo a. Poukisa pa gen moun ki report li? Poukisa l pa anpil moun pa report li vè YouTube? Alòske yo gentan gen on pakèt koze. Yo gen on atik ke jounal Ozetazini ekri sou sa, ki pale de videyo Izo kòm chèf gang genyen an Ayiti ki ap fè plis ke milyon views. Sa vle di nou gentan genyen gwo gwo tonton medya ameriken ki gentan ekri sou sa. Pou nou pa ka report sa bay YouTube avèk tout atik jounal yo, pou nou di men tande, kòman fè Izo kontinye ap fè kòb sou on kont AdSense? Kit yo di w se pa Izo, se pa Izo k anrejistre a, sa pa gade m, m konn Izo pa gen sosyal wi. M konn Izo pa Ozetazini. Donk gon moun Ozetazini ki anrejistre sou kont Izo kounye a pou gouvènman ameriken. Amwenske gouvènman ameriken ap pase nou nan tenten. Gouvènman ameriken an di l mete 1 milyon dola sou tèt Izo. Ok, bon nèg sa li menm k ap ede Izo fè videyo l sou YouTube, videyo pwopagann, videyo mizik li tou. Kòmsi ameriken li menm. FBI s on betizè FBI ye? IRS s on betizè l ye? Paske kont lan l gen non. Gouvènman ameriken pa menm bezwen fè gwo efò non. Pou yn fwa yo pa menm bezwen rele YouTube mande YouTube ba yo kiyès ki gen kont sa. Kont lan, chak ane, y ap voye W2 oubyen 1099 si w ap travay Ozetazini. Donk W2 a 1099 ap di kiyès. Alò, rezo YouTube yo menm Facebook, m kwè se 1099 yo bay. Si m pa fè erè. 1099 la al jwenn yon ofis gouvènman ameriken ki rele IRS, ki okipe l de pawòl taks. Sa di l voye taks la, demann taks la bay moun sa. Donk gouvèneman ameriken an pa menm bezwen al mande lòt kote. Donk yon bagay ki al devan tribinal tou senpleman epi yon jij ba akò li, ebyen gouvènman ap poulòp dosye a nan IRS e y ap wè kiyès ki fè kòb sa pou Izo. Alò èske moun nan pran kòb li li menm pou l achte zam pou Izo? Èske moun nan separe kòb la Izo? M pa konnen. Men de tout fason, kòb sa moun nan fè a, s on lajan ki s on lajan krim ke l ye. Paske nan videyo Izo yo, gen anpil nan nou k pa wè sa, videyo yo gen kadav tout bon ladan yo. Videyo yo gen kadav pou tout bon ladan yo. Se kadav reyèl ke Izo itilize. Sa di Izo ap fè on pwopansyon la kote l ap fè pwomosyon pou krim, pwomosyon pou gang. Si w mete 1 milyon dola ameriken sou tèt Izo, si w gen on nèg Ozetazini ki ka sèvi avèk Social Security li, SSN number li, oubyen avèk EIN biznis li, pou l fè Izo fè kòb, ebyen nèg sa se nan asosyasyon gang Izo a l ye. Fò Lèzetazini di nou sa l ap di avè nou an pou l di nou l klè. Èske l ap pase nou nan tenten oubyen èske li deside aji kont Izo? Paske la l pa bezwen èd YouTube anpil. E dayè nan chaj ke Etazini peze kont Izo yo, ou poko jwenn Izo toujou men ou ka kòmanse mare nèg Ozetazini. Nèg sa ki bay Social Security l la pou Izo gen chanèl YouTube la, ou ka kòmanse mare l. Alò pa bliye tou, y ap voye plak YouTube la kote moun nan anrejistre a. Sa vle di kisa? Sa vle di plak YouTube Izo a, yo voye l kay moun sa Ozetazini. Donk moun sa swa peye avyon pote l bay Izo oubyen ba yon moun pote l bay Izo an Ayiti. Sa vle di moun sa tèlman renmen Izo, li òganize dosye l nan DHL oubyen nan avyon pou l ka pote bay Izo pou Izo ka vin poste. Paske la, ou dakò avè m, Izo imilye nou. Oh, Izo imilye John Colem Morvan. John Colem Morvan pase pou yon tentennad devan Izo wi. Chak jou w chita w ap denonse yon nèg. Epi kounye a men nèg la ap resevwa plak YouTube, ou poko gen plak YouTube sa w menm. Izo resevwa plak YouTube la genlè anvan Morvan wi. Non, Izo ridikilize Morvan monchè. Se sa k rele yon ridikilize. Ou pa konn wè lè yon moun di w, ah tande non, tu es ridicule. E sa Izo di Morvan la wi. Izo ridikilize Morvan, Izo pase Morvan nan tenten. E pa Morvan sèlman, pase sosyete a tou nan tenten. Li pase nou tout nan tenten. Izo di nou se yon vedèt li ye. Se nou menm ki pa konn sa k rele vedèt. Nou panse se Jean-Jean Roosevelt ki vedèt. Nou ka panse se Belo k vedèt. Nou ka panse se Jean-Jean Roosevelt zanmi pa m ki vedèt. Nou ka panse e Belo k vedèt. E vre zanman m? Non monchè. Izo di nou l vedèt pase Blaze One. Se sa Izo di nou la wi. Izo di nou Blaze One pa ka afiche, Blaze One p ap jwe. Li menm li fè nan 5 segond lan, nan ba 5 segond lan, tout rapè vin jwe pou li. Se Izo k ap fè koze nan yon peyi. Kounye a nou chita nan yon peyi kote gang nan fè de bagay ki prèske vin sanble ta kon nòmal, alòske se de bagay anòmal yo ye. Fò nou ta mete gang sa yo hors d'état de nuire, e dayè m toujou renmen repete mo a. Yon bon gang se yon gang ki anba tè. Prensip zanman m. Nou pa wè depi lè Odma mouri a, ou wè jan m renmen Odma? Ou janm wè m pale mal de Odma depi l mouri a? Jamè de lavi monchè, m renmen gang ki anba tè yo. Depi yon gang anba tè m renmen l. Tout gang ki anba tè yo, se gang pa m yo ye, m renmen gang sa yo anpil, gang ki anba tè yo. Kounye a Izo fin manje tout pitit moun sa yo. 5 polisye, Izo tounen kwòk mò. Izo chante antèman mò. Izo tounen pè savann li chante antèman. Kounye a Izo tounen tou bawon samdi, bawon lakwa, bawon nan simityè. Izo antere mò, l kenbe mò lakay li. Donk Izo non sèlman kriminèl ki touye mò, li tounen bouche, li rache moun met nan kivèt. Lè l fini zanman m, l al achte sèkèy, fè bòs sèkèy viv. Izo, Izo, Izo e bòs chapant li ye tou. Donk l ap fè sèkèy. Lè Izo fini zanman m, Izo chante antèman mò pi mal pase pè savann nan Latibonit. Wi, wi, e pè savann m konnen k konn chante antèman konsa. Epi lè l fini, Izo di e bawon samdi li ye, bawon lakwa, bawon tentennad. Epi l antere mò l tou fè simityè lakay li. Kounye a nou chita nan yon peyi, Izo ap manje pitit nou. Izo ap manje pitit nou, lè l fini l ap vin agrese nou ankò. Sa di sou TikTok se Izo k ap mennen. Sou Facebook se Izo k ap mennen. Sou YouTube se Izo k ap mennen. Donk kounye a Izo sa li menm li pi mal pase Izolan. Epi nou menm li pran nou pou tentennad. L ap moke nou, l ap pase nou nan betiz. Non, kòm sosyete tou. Kijan tou pou tout moun sa yo abone avèk chanèl YouTube Izo? Se pa de moun ki al gade videyo. Lè w di videyo a fè 1 milyon views, li fè 2 milyon views, se de moun k al gade videyo a. Men lè yon moun abone a yon chanèl, sa vle di li asosye tèt li avèk chanèl la. Sa vle di li ouvè kò l mete bò chanèl la. Ok bon, yon nèg ki abone avèk chanèl yon kriminèl tankou Izo. Ban m yon plas pou li. Men l se yon kriminèl tou tou. Pa gen moun ki pa konnen sa Izo ap regle nan peyi a. Yo pa gen moun pa konnen Izo se manje l ap manje pitit nou. E Izo antere mò l fè mò pou nou. Izo fè mò pou nou, l fè kidnaping pou nou. Izo se bal li l ap pete e bandi pa konn gen zanmi. Anpil nèg konn kwè bandi gen zanmi. Mwa konn wè lè nèg ap bay bandi pale nan Facebook, m di tande ban m ba nou yon ti koze. Bandi sa yo n ap bay pale a demen y ap leve kont nou. Mwen menm gade pou devwa, m pa janm bay bandi pale sou platfòm mwen. M pa bezwen konnen si bandi ap fè views, si li pap fè views, bagay konsa pa enterese m. Ou pap janm wè m envite yon kriminèl sou platfòm mwen. M pran responsabilite m. M rele Fernando Estime, m pa ka asosye avèk gang, m pa ka asosye a gangstè, m pa ka asosye a sanzave. Non, non. M gen non m zanman m, m pap asosye avèk vagabon konsa. M pa ka envite yon bandi vini nan platfòm mwen pou l vin pale. Non, non. Platfòm mwen e platfòm m pwòp. Platfòm mwen e platfòm serye l ye. Platfòm mwen e platfòm kote m ka envite moun vin admire. M pa ka envite de repri de jistis, de sanzave tankou Izo vin ap afiche yo. Non, jamè de la vi. Antouka sosyete a, m panse nou pran yon kalòt marasa, e se pa ti kalòt marasa nou pran, lòske se Izo, wi wi, ki ap resevwa plak YouTube anvan yon pakèt gwo vedèt an Ayiti, yon pakèt gwo chantè an Ayiti ki poko menm gen 100 000 moun abone avè yo. Sa di Izo fè l, li fè l nan boul figi nou. E wi, li fè l nan boul figi nou, la devan nou an, epi nou chita la antanke sosyete, nou pa rele anmwe. Alò lapolis nasyonal konn di l ap chèche Izo. Eben, lapolis li sou YouTube, tande, al gade l sou YouTube. Wi, wi, lapolis konn di l ap chèche Izo, l sou YouTube. Al chèche l sou YouTube. E sou YouTube li.